Hello guys, bòn nouvèl, bòn nouvèl, bòn nouvèl. Kòman nou ye? Mwen, jodi a mwen pote yon bòn nouvèl pou nou. Mwen konnen gen anpil nan nou, se dènye tan ta, se dènye tan gen anpil Ayisyen, anpil konpatriyòt nou ki antre isit Brezil ilegal. E moun, anpil nan moun sa yo te pase pa Giyàn Anglèz, yo antre Boa Vista. Enben, Fwontyè Boa Vista nan moman fème. M pa konnen si l ouvè kounye a, men nan moman fwontyè a li menm li te fème. Men sa k vin pase kounye a la, lè moun yo rive Boa Vista, polisye a federal ki Boa Vista ta sipoze ba yo yon papye, di papye lè yo rive nan eta kote ke yo prale a pou yo ka ale nan polisye a federal eta kote yo prale a pou yo fè pwotokòl yo. Men, il se peut, une fois ke fwontyè a te fèmen, polisye a federal te fèmen, moun sa yo, yo pa arive jwenn papye a. E sè dènye tan, m tande anpil bri kouri sou rezo sosyo yo, kote ke gen yon pèsonaj ki trè koni nan domèn nan te pale, e kote ke l te di, sè dènye tan, tout Ayisyen ki antre isit, ki pa gen so nan paspò yo, e ke polisye a federal ap depòte moun sa yo. Enben se manti mezanmi, se manti, se manti, se achi fo. Epi jodi a, m pote yon bòn nouvèl pou nou. Depi lè m aprann nouvèl sa, m te oblije ap chèche, n ap chèche, paske nou te gen zanmi nou ki te pami moun sa yo ki te antre yo tou. Ebyen nou t ap chèche, nan chèche nou vin dekouvri mezanmi ke se achi fo. Se dènye tan, polisye a federal pa ba pèsòn moun so, pa mete so sou paspò pèsòn moun ki antre isit Brezil ilegal. Jiska prezan pandan n ap pale avè w la la, m pa konnen si y a fè l demen non, men jiska pandan m ap pale avè w la la, polisye a federal poko bay pèsòn moun okenn so. Ebyen, nan chèche nou chèche, nan chèche nou vin dekouvri yon espas kote ke ou kapab jwenn papye sa. Ou menm k ap swiv videyo sa, pataje li pou pèmèt ke plis moun benefisye, e pou konnen gen anpil moun ki nan pwoblèm aktyèlman la, e pa sèl ou menm petèt ki gen dwa nan pwoblèm nan, gen yon zanmi w, petèt yon fanmi w ki kapab nan pwoblèm nan, men yon fwa ke w pataje videyo a, sa pral pèmèt ke e li rive sou plis moun, epi konsa, ansanm nou kapab solisyone pwoblèm nan. E, mezanmi, men solisyon an. M kwè nou tande pale de Palana. Se Palana gen fwontyè avèk Paragwe. Gen fwontyè avèk Paragwe, sa vle di, se sou fwontyè sa, mezanmi, ou kapab ale, ou kapab rann ou pou w kapab jwenn papye sa. Papye sa. Palana, li pa twò difisil. Ou menm, nan eta w ye a, m pa konnen. Ou kapab achte viza, ou kapab achte yon tikè pou Palana. Lè w rive Palana, kounye a la, nan rodoviária kote ke w rive a, w kapab toujou achte yon tikè pou fwontyè a. M kwè se Foz do Iguaçu. La, w ap kapab fè papye a san pwoblèm. Alò, m te vin avèk prèv pou m montre nou ke se pa voye m vin voye monte. Sa se yon papye. M p ap montre nou non moun nan, men ni, sa se papye polisye a federal bay lòt bò a. Ok. Se avèk papye sa, lè moun nan rive nan eta kote l prale a, li pral gen pou l ale nan polisye a federal epi pou l kapab fè pwotokòl. Epi yo te ba l lòt papye sa ki akonpanye papye a. Sa papye sa, papye sa li menm, se pou te ka di moun nan kisa l ap gen bezwen pou li akonpanye papye sa. Kisa l ap gen bezwen, ki dokiman l ap gen bezwen pou li akonpanye papye sa. Ebyen mezanmi, pa kite moun k ap chofe tèt nou mezanmi, m konnen anpil nan nou, nou fè gwo depans pou nou vin isit. Mwen bagay yo pa fasil Ayiti, se pa bon tan k mete nou deyò. Alò lè nou tande nouvèl sa, sitou moun ki bay nouvèl la, se yon moun ki nan domèn nan. Alò, gen anpil buzz k ap fèt sou entènèt la mezanmi, evite mezanmi, m kwè videyo sa ap ede nou, jan w wè m di nan mezanmi. Si ta gon bagay nou pa konprann, nou kapab kite kòmantè anba videyo a, paske m pa vle videyo a twò long, nou kapab kite kòmantè anba videyo a, aprè mwen m ap reponn kòmantè a. Mwen di nou deja, se Palana. Palana, nou prale sou fwontyè Palana avèk Paragwe, sa vle di Brezil gen fwontyè avèk Paragwe, men ou pase pa Palana. De la, w ap kapab rann ou sou fwontyè la, epi w ap arive pou w ap fè yon jan pou w ka jwenn dokiman sa. Men afè so a, mezanmi, pa gen okenn so. Pou le moman, polisye a federal pa ba pèsòn moun so. Alò, mezanmi, se konsa m te pote ti videyo sa pou nou. Jis pou m te pote, m te ka eklèsi nou. Paske m konnen gen anpil la, depi nou rive la, lè nou fin tande nouvèl sa, nou te fin tande live sa, sa bay anpil nan nou pwoblèm, gen anpil nan nou ki t ap poze tèt nou kesyon kisa ke nou pral fè pou nou jwenn papye sa, e nou pa ta renmen yo depòte nou. Ebyen mezanmi, retire sa nan lespri nou, afè so a, retire l nan lespri nou mezanmi, li byen fasil, se sèlman tande videyo a, si w gen yon kòmantè kite l, epi mwen menm m ap pote plis eklèsisman pou ou. Se la nou kanpe zanmi, nou pa prete, tchaw tchaw, pase yon trè bòn fen de joune, ke Bondye beni nou.